Oh my goodness. Gade jan yon pak bèl. Gade jan yo fè yon plas vrèman bèl pou moun vin pran plezi. Ala bèl bagay. Ala bèl bagay. Kote sa nou pa ka gen la nan peyi nou? Kote l? Kote sa nou pa ka gen nan peyi nou an la? Ki fè se nan peyi moun pou nou ap gade l? Kote sa? Pak la vrèman laj, li pwòp. Pak la bèl, li pwòp. Ou pa wè ti fatra ladan l. Ou pa wè yon ti fatra. Èske n wè? Li vrèman laj. Moun yo vin avèk machin yo, yo pakin machin yo. Yo vin pran ti plezi yo, aprè yo ale. Yo mennen timoun yo vin pran plezi, aprè yo ale. Èske nou wè? Kot ti sa nou pa ka gen la a nan peyi nou an? Kote l? Oh my goodness. Sa se yon pati m montre nou pou tèlman pak la laj, li rive jis anlè. Wait. Li rive jis anlè, tèlman li laj. Gen espas nan pak la, yo tou mete. Vay la. Oh my goodness. Vay. View. Yo tou mete kote pou si ou bezwen fè bezwen ou. Yo tou fè yon espas kote pou moun fè bezwen yo. Ok, nou kapab wè l la. Sa se yon kote yo mete pou si moun nan anvi fè bezwen li, pou li kapab fè l. Gen kote, yo mete anpil kote pou moun chita, epi chaje bwa, anpil pye bwa nan plas la. Yo mete poubèl tou, sa nou ap gade la, se yon poubèl kote ke si w ap manje yon bagay, ou kapab jete papye a ladan l, pa jete papye a atè. Yo fè espas kote pou moun jwe. Nou kapab wè gen kay tou pre, ki tou pre. La yo konn fè fèt ladan l tou, ok. Yo konn fè fèt la tou. Nou kapab wè la vrèman gran, li vrèman laj. Nou kapab wè vrèman, vrèman laj. Ok, nou kapab wè lari a tou pre a la. Ok, yo mete espas kote pou timoun jwe, timoun 2 zan, timoun 3 zan, 4 an kapab jwe. Ok, epi ou menm ki vini avèk mari w, nou bezwen fè yon ti pale, madanm ou, nou kapab chita pou nou dyaloge. Ok, sa se chèz kote ke nou kapab chita pou nou enjoy nou, pou nou fè yon ti pale. Espas ki lòt bò a tou, sa vle di se espas kote ke lè yon moun vini, lè gen fèt, ok, lè gen fèt pou moun enjoy yo. Nou kapab wè, vrèman bèl, nou pa wè fatra, ki vrèman cute, ok, ki vrèman bèl. Ou pa wè okenn fatra atè. Kote ti sa nou pa ka gen la nan peyi nou an? Kote l? Kote l? Kot sa yo pa ka ban nou pou yo fè ke jenès la kontan? Kote l? Poukisa se nan peyi moun nou ap wè l? Nou pa ka wè l lakay nou? Poukisa? Epi poubèl yo pwòp, yo mete sachè kote ke pou pa jete. Sa k fè yo mete l konsa, se pou pa jete fatra atè. Ok, se pou nou pa jete fatra. Vrèman bèl. La fè la gen bon van. Ok. La yo mete, si ou vini avèk yon chyen, ok, si ou vini avèk yon chyen, kote chyen an ta twalèt atè a, kisa w ap fè? Ou menm, yo tou mete sachè tou, epi pou ou menm pou kapab ranmase twalèt chyen an. Pa kite twalèt la atè a. La se kote pou moun pran plezi yo, timoun ap pase, granmoun ap pase. La vrèman bèl, vrèman fè fre. Ok. Vrèman bèl, vrèman fè fre. Si w lakay ou santi lakay ou twò cho, ou kapab vini la pou pran ti plezi w. Si timoun yo ap pale anpil nan tèt ou, ou kapab vin la. Ok. Ou kapab vin la pou vin fè yon ti, ou kapab vin la pou vin pran plezi w, pou vin fè yon ti amize w. Ok. Ban m kite nou gade. Sa se yon pak. Sa nou ap gade la se yon pak. Kote ou vin mennen timoun jwe. Pak la gen rantre, gen kote yo mete baryè. Vrèman bèl. Pak la vrèman laj. Tout sa se pak la. Tout sa m ap moutre nou la se pak la. Ki vrèman laj konsa. Sa se timoun k ap jwe. Ok. Sa se lari a ki tou pre. Kapab wè machin k ap pase. Se yon pati mwen moutre nou nan pak la. Tout anlè a se pak la. Ok. Kòm mwen pa moute anlè a, ban m eseye pou m kapab moutre nou. Bon, anlè a tèlman lwen, li tèlman laj. Epi gen solèy tou. Mwen fin pa ka tèlman lwen. Ok, m ap avanse pou m kapab moutre nou. Ok, nou kapab wè. Chaje pye bwa ladan l ki pou pare solèy tou. Kapab wè.